Gouyad! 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 E pa nèg yo pa janm chante ankò? Bonjou, bonswa, mesye e dam. Bon, jodi a la nou retounen avèk yon lòt reyaksyon videyo pou ou, konprann? Sa fè lontan ke m pa monte sou paj sa, m gen apeprè de yon 7 mwa yo konsa. Sa lontan, sa lontan, lontan, lontan! Enben, jodi a la nou retounen avèk yon ti videyo pou ou, konprann, ou gentan wè tit lan, epi ou gentan konn de kisa nou pral pale, epi san pèdi tan, n ap annik jis antre, antre ladan l, ou konprann? Ok, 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 mwen renmen sa, mwen renmen sa, gen bèl fanm vre, gen bèl fanm nan mizik videyo a, ok, ok. M renmen e refren an tou, refren an alèz. M renmen jan l ap pati a la, sa vle di, epi tou mizik videyo a tou ti patnè, tout nèg funny yo nan videyo sa, ok. Gade yon ti konpa. Gade. Ey! Gade, gade, gade. Si yon moun konn, ou konn tande konpa, ou wè jan bagay la woule, e kòmsi ou santi ou ta fè yon ti yayad konsa. Bon, man! Non, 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 beat lan bon, beat lan bon. Epi, m pa menm renmen konpa konsa, non. Pa kite moun yo tande w. M pa renmen konpa konsa, non. Ou wè m ap bay konsa. Bèl ti mizik. Gade! Oh! Gouye! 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 Ooh! Gade, gade, gade! Gouye! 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 Ah, non, sa bon. Non, sa bon. M renmen jan yo kite ti pati sa pou moun yo ka pran plezi yo. M renmen pati sa. Bon, bon, ban m fè tèt mwen ti jan pi gwo, pase ah. Swete nou te ka wè m k ap gouye, gouye sou chèz la a. Gou, many, many. Non, sa bon. Sa bon. Rete. Menm kamyonèt la, nèg, kote nèg sa yo jwenn tout bagay sa yo? M bliye, m bliye si nèg yo Miami yo ye. Sa vle di nèg, non, nèg yo jwenn tout bagay sa yo vre. Oh, non, èske nèg yo Miami yo ye? Oubyen, m pa konn ki bò nèg yo ap viv. Men, nèg yo jwenn tout bagay ayisyen yo nèt wi. Menm ti kamyonèt la, ti bagay sa yo, epi tout bèl fanm sa yo nan videyo a. E, mizik sa ban m on vibe 2025, lè m te timoun piti nèt, bagay timoun piti, ou konprann, 2025, 2000, 2000 konbyen sa yo, ou konprann, ansyen mizik lontan yo, ou konprann, ti vibe lan, ti, ou konprann? Non, sa bon, mwen renmen sa. Gouyad! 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 E pa nèg yo pa janm chante ankò? Gouyad! Gouyad! Non, men nèg yo mizik, e mizik yo fè pou nou danse yo fè. Gouyad! Gouyad! M pa konprann, m pa konprann, m pa konprann lyrics lan. Mwen bèl fanm banm Louis. Kiyès ki bèl fanm nan dirèkteman? Bon, e ou gason w ap di mwen. Èske l di men bèl fanm oubyen mwen bèl fanm? Pase men bèl fanm nan t ap, m santi genlè men bèl fanm li y ap di. Men bèl fanm, men Louis, men bèl fanm, men sesi sela, sa vle di yo wè fanm yo, firamezi annik wè fanm yo, y ap ba yo bagay yo, konprann? Ya, men an parèt pi fè sans. M panse e men l di. E men l di? Di m anba a nan kòmantè a. E men wi l di. Enhen, men bèl fanm. Enhen. Ban m Chanel, mwen bèl fanm, ban m Dior, mwen bèl fanm, ban m. Mwen l di. Li di mwen, li pa di men. Sa nèg y ap lage nan kreyòl la la a? M pa konprann. Anben, mesye esplike m sa nou vle di nan bagay la pase mizik lan bèl, m renmen mizik lan men fò nou lage bagay yo byen. Mwen bèl fanm. Sa ta sipo, lyrics sa ta sipoze yon fanm k ap chante l. Si e mwen bèl fanm y ap di. M panse se men bèl fanm pou l ta dwe ye. Men bèl fanm, men Louis, men antouka mizik lan bèl, mizik lan bèl, m renmen l, men fò nèg yo ban m yon esplikasyon de lyrics sa paske se mwen bèl fanm m tande y ap di la, e pa men bèl fanm. Si nou panse se manti m ap bay, men ni. Talè, li pral rewoule. Nou tande? Talè. Nou tande? E mwen, e mwen misye di, misye di mwen, e pa men bèl fanm. Yeah, e mwen bèl fanm yo di. E mwen bèl, sa vle di misye ap chante chante a e kòmsi se fanm yo l ye, l ap pale pou fanm yo. E nan sans sa sèlman l te ka fè sans. Kòmsi l ap pale pou medam yo nan yon sans. Men bèl fanm nan t ap pi bèl mwen, m pa konnen. Nèg yo gen dwa kreyòl la pa si tèlman fò sou yo konsa. Yon moun te dwe di nèg yo sa, men nou konprann, men se yon bèl mizik. Ban m Chanel, mwen bèl fanm. E konpa! Konpa! Mete! Mezanmi! Mezanmi! Anben antouka, antouka, gade, antouka, woy, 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 talè nou manke pèdi yon bagay. Gade kisa, ki patnè, patnè sa vin parèt nan fen mizik la, nou manke rate yon bagay, mesye. Gade kote nou manke rate yon bagay, gade, oh. Talè, talè, talè. Kote patnè sa? Sa patnè sa? Misye pa, sa misye gen la? Misye pa wè moun yo oubyen m pa konnen sa misye. Misye gen la ap chache bèl fanm yo, l pa wè yo genlè. M pa konnen. M pa konn sa finisman sa vle di. Bon, fò m te konprann kòmansman pou m konprann finisman. M wè sa k pase a. Ebyen antouka, bon, oh, talè, oh, on ti jan elaji m ap elaji, m bezwen elaji tèt mwen la, oh, ah, ah, mèsi. Yeah, sa m pa konprann, m pa fin si tèlman konprann lyrics la, men nan yon sans, non, m konprann ni, men m plis bezwen yon ti esplikasyon. Esplike m anba kisa nou panse nèg yo vle di pase èske se nan sans mwen panse a kòmsi misye, kòmsi l ap pale pou bèl fanm yo. E sa fè li di konsa mwen bèl fanm e ant pou l ta di men bèl fanm. Men antouka, tout bagay yo bèl. M renmen ti konpa a, bagay sa yo, konprann, son, yeah, son bèl ti bagay. Son bagay m pa janm vle di fò non, m pa janm vle di bagay sa twò fò non, men m pa yon moun ki si tèlman renmen konpa konsa non, men depi bagay la bon, depi mizik lan bon, m ap di l bon. Tankou sa, sa te bon. Sa te bon. Sa te bon. M pa moun ki ap tankou, ki tankou m pral di w konsa m pral antre yon kote pou m ap chofe pou m ap tann, pou m tande konpa. M pa si tèlman, yeah. Men, depi bagay la bon, m renmen l. Depi bagay la bon, m renmen l. Ou konprann? Antouka, sa te bon. Mwen menm m panse mizik sa son, m t ap ba l yon 9 sou 10. M t ap ba l yon 9 sou 10. Ou konprann? M t ap ba l yon 9 sou 10. Nèg yo byen travay, videyo a byen bèl. Epi tou, nèg yo kite kote, paske konpa se konsa l ye. Fò toujou kite kote pou moun yo bay yon ti yayad. Nèg yo ba nou long distance. Long distance relationship anba nan beat la. E konsa, konsa m ye sou chèz la sèlman. Non. Non, m pa wè rezon la m pa ta ka ba nèg yo 10 sou 10 la non. Bon, 10 sou 10. M bay nèg yo 10 sou 10. M fè kòlè 10 sou 10, mesye. 10 sou 10. Bèl, bèl grenn videyo. M pa konn si nèg yo konn fè lòt mizik deja, men m konn wè ti patnè sa sou, m konn wè videyo misye sou TikTok la, bagay sa yo. Men nèg yo ap byen travay. Bèl mizik, videyo, bagay sa yo, konprann. Men antouka, n ap toujou la, n ap toujou retounen avèk yon bèl reyaksyon pou ou konsa ankò. Epi tou, on tou, kòm, talè, yon lòt fwa, n a wè, m ap pote yon lòt bèl grenn videyo pou nou. Epi baw.